Salut tout moun, se Soso Réalité ki antre nan kay la. Jodi a se yon plezi pou m la avèk nou. Jodi a kote nou pote de bon bagay pou nou. Nou vin moutre w yon tèren ki gen yon, ki m te kab di sa? Li gen yon pakèt pye bwa sou li e li vrèman vèt. Teren sa w ap gade a, li vrèman vèt anpil. E men, an menm tan tou, li gen yon apatman anfas li. Ebyen, kisa nou vin pote pou ou jodi a? Te mèt nenpòt peyi gen koripsyon, si yo genyen volonte, yo kapab travay. Paske yon jou mwen t ap swiv yon politisyen ki t ap pale, e li te di ke tout peyi gen koripsyon, li pa bay manti, men li di to Ayiti a li pi wo pase tout, pase yon pakèt peyi. Nou pa ka di paske tout peyi, paske nou pa vwayaje nan tout peyi, men pa rapò de anpil peyi nou rekonèt, to Ayiti a li pi wo pase yo. Ebyen la n ap moutre w ke raje sa w ap gade la, yo gen dwa pa, yo kapab netwaye l, se lè yo pral bati ladan l kèlkonk yo gen dwa gen yon pwojè, epi tou yo vini yo netwaye raje a. E lè nou pral gade videyo sa, si nou wè m retire premye vwa a paske li gen anpil bwi, ebyen m te oblije fè sa dekwa pou mwen kapab esplike nou sa m ap esplike nou an byen. E nou pral swiv avèk mwen, e nou pral wè ke kijan sa te ye. Nou pral swiv, nou pral antre nan videyo a, epi nou ap ba w esplikasyon ke kijan sa te ye. Ebyen la, n ap moutre ou kijan raje a ye. Ou kapab wè ke se yon gran plèn li ye, men li pa sa vre, paske nan lòt la, nan lòt bò a, wout nasyonal la pase lòt bò a. E n ap wè pon an, nou wè yon pon ki lòt bò. E n ap swiv ke se yon tèren li ye, li ansèkle, paske ou wè menm mi an, menm mi ki ansèkle l la. Dèske ou pa ka antre la di ke ou pral fè yon chabon, ou pral antre la, ou pral di ke m pral koupe bwa, m fè chabon. Non, pa gen sa pyès. M ap moutre w, men lari a. A, nou kapab konprann sa? Tankou la, li ta menm mèt tè a pa ka vini pou di konsa ke l ap vini, l ap vin koupe bwa, li fè chabon, pou tè sa, se tè li ye. Ebyen, se tout sa isit genyen. E m ap di nou ke Ayiti kapab avanse, Ayiti gen chans toujou pou l avanse, men se si nou konsyans nou reveye, paske anpil de fwa nou panse ke se lè n ap fè pil bagay, swa se kèlkonk nou vini, nou fè yon ti bagay, yon ti bagay pito nou montre moun yo n ap travay. Non! Men, se a la baz nou kapab kòmanse, nou kapab di konsa, fòk nou chanje. Paske tout pwoblèm Ayiti se pwoblèm stabilite politik. Paske isit tou, isit gen pwoblèm pa l. Ou konprann? Isit gen pwoblèm pa l, isit gen pwoblèm pa l, isit gen pwoblèm pa l. Lè m di isit gen pwoblèm nan, li gen pwoblèm. Men, sa pa anpeche ke peyi a avanse, e lè yon Ayisyen vin isit, e sa pa anpeche ke ou jwenn yon ti travay. Gen anpil moun ki pa jwenn travay, men sa pa anpeche yo jwenn yon ti travay, e yo just kontinye avanse, e yo santi yo alèz plis ke lè yo Ayiti, paske yo pa tande kout bal, e gen vòlè, gen anpil asasen. E m ap moutre nou apatman sa yo. Apatman sa yo, mezanmi, yo fè yon fason, kèlkekwa moun ou kapab anfèmye, pafwa gen apatman yo fè, yo vann yo pa moso. Moun nan gen dwa achte, ale l achte yon bon apatman, ou konprann, pou li menm. Konsa tou, yo konn anfèmye yo, mezanmi. Se tout lari a m ap moutre nou la. E m nan apatman, m ap filme lòt apatman yo, pou moutre nou ke nou kapab avanse si nou vle. E premye videyo m te fè, m te lage sou Soso Reyalite, se de sa nou t ap pale, nou t ap moutre w ke tout sa ki kapab, ki fè peyi a avanse la. E pandan m ap moutre w sa yo, e m ap moutre w apatman sa yo, gen plizyè moun k ap travay nan yo. Nou konprann? Gen plizyè moun k ap travay nan yo, e yo travay, e y ap pran swen fanmi yo. Gen anpil travay k ap fèt, y ap gen yon pisin y ap fè, malerezman m pa gen tan moutre nou. E m ap di nou mezanmi, kite Ayiti mache, paske si nou vle, nou kapab, si nou vle, nou kapab, pandan nou kapab la, men se nou, pandan nou vivan, nou ka pran konsyans. Pa pran kòb pèp la pou n al gate l nan lòt peyi, pa pran kòb pèp la pou n al mete l nan lòt peyi, men envesti nan peyi nou. E nou menm menm, se pa lòt moun ki kraze Ayiti, se nou menm menm ki kraze l. Poukisa m di se nou menm menm ki kraze l? Paske te mèt yon moun ta bay 10 goud, yo di konsa, boule palè a pou mwen, ou p ap wè blan al boule palè a, se yon Ayisyen w ap wè k al boule l. Ebyen, se la nou kraze peyi a. Ke Bondye beni nou.